Paske premyèman, fò ta kòmanse ap lonmen non pou di entèl entèl, men djòb ou, m ap swiv ou, li pa ka fè sa. Epi dezyèm bagay ankò tou, e gon vast area nan Etchen May. Moun ki konn sa k rele stage, ki nou son moun ki gen vokal, ki nou son moun ki konn pale, ki nou son moun ki ka fawouche, ki gen bagay, ou konprann, stage presence, e 100%. Ou wè nan sa yo rele, ou wè nan sa yo rele artist development, artist development, devlopman atistik, on moun, on atis. Ki nou ka kontribye. Ki nou ka kontribye fully 100% nan sa. Menm si ki nou ta fè on seminè online, menm si m pa konnen on fwa pa semèn online, li chita deyò mikwo, l ap eksplike jan on chantè, nouvo chantè, ou konprann, on djaz, konprann kijan pou parèt sou stage, kijan pou kanpe sou stage, kijan pou pale nan entèvyou, sa pou di, kijan pou eskive yon seri de kesyon. Lè pa egzanp, moun ap poze w kesyon pyeje, gon seri de atis k ap, e nan moman sa la m wè k ap pran yon seri de entèvyou, mesye, e si nou pa konn yon repons, guys, nou pa bezwen, nou pa oblije reponn. Konprann bagay pou n ap di, je bede, je bede nan fèy malanga, konprann, nou ouvè bouch nou, nou pa di anyen. Mesye, nou pa oblije reponn. E moun yo ap chache sansasyon, e moun k ap fè nou entèvyou ap chache sansasyon, l ap tann nou repete yon seri de bagay lèd, yon seri de bagay sa pou l ka fè hit pa l la li menm, avèk show pa l la. Si nou pa konn repons lan, oubyen nou pa ka reponn byen, nou pa bezwen reponn. E devlopman atis lan, m kwè Kino, e pa ke m pral bay misye, m ap bay Kino okipasyon non, paske nèg la gen dwa pran okipasyon ke l vle nan yon endistri, ou konprann? Men m kwè Kino plis ka ede nan devlope atis, nan fè yon seri de seminè online oubyen m pa konnen jan l vle fè l la, plis ke li bezwen fè sa l ap fè a. Paske derasine bagay fanatik, e moun k kanpe dèyè mikwo k ap travay pou djaz, bagay sa a gentan depase nou tout. Pa gen moun ki pral nan retounen nan bagay ekilib sa a. Bon, kòm petèt nou ka itilize mo sa a, ou konprann, ekilib lan vrèman, e ka fè yon ti ekilib, ou konprann, menm lè pa egzanp w ap travay pou Klass, ou pa bezwen ap kraze Nu Look, ou pa bezwen ap kraze Zafèm, si w ap travay pou Zafèm, ou pa bezwen ap travay ap kraze Klass, e Disip de mèm, ou konprann, nou ka rive la a pou n ap pale de ekilib lan. Men, e quand il s'agit de rive nan sitiyasyon kote ou p ap jwenn yon animatè ki gen preferans, ki p ap kraze, bon, mwen menm kraze an, nou tèlman abitye avèk li, dayè si moun nan vin dèyè mikwo an la, li p ap kraze yon lòt djaz, pèp lan p ap tande l ankò. Sa vle di l oblije, e sa m di w ba la, li vin twò ta, paske l oblije kenbe menm sistèm sa a pou l ka gen odyans, pou l ka fè moun. Sa vle di, gon seri de moun m ap tande, m ap gade, jou moun sa yo p ap pale de Klass, pa gen 20 moun k ap tande yo non. Non, jamè. Jou moun sa yo p ap pale de Ken-Lafè, de KPS, pa gen 10 moun k ap tande yo non. Klè. Sa vle di, yo oblije kenbe konpa a tout tan, yo oblije kenbe sa a, pale Nu Look mal pou moun ka tande yo, pale, bon, sitou Klass la li menm, Klass la li menm, it's a punching bag. Yeah, yeah, punching bag. Se yon punching bag paske e animatè Klass pa pale Nu Look mal. Non. Animatè Klass fawouche Nu Look. Yeah. Ou konprann, tankou m ap di w ap bay yon ti fawouch, si maestro a la fè yon ti flaye, ou konprann, pale de flaye a. Ti flaye. Li fè, li flaye, ou konprann, ap pèdi vwa, ou konprann, ap bliye mo. Fanatik e medya Klass k ap swadizan k ap sipòte Klass yo, fawouche a ya rive. Men w pa janm rive avèk bagay pou yon nèg ap di Maestro Richie pa ka konpoze ankò, ponyèt li ouvè, Klass pa gen mizik, pa gen melodi, mizik albòm pa gen hit, sesi sela. Ou pa janm ou pa tande medya Klass ap fè bagay sa avèk Nu Look, e kèlkeswa djaz la, ou konprann, ou ka toujou gen yon, ou ka toujou gen opinyon de yon bagay. Klè. Ou konprann? Men kraze an, so sa vle di si w ap, si Kino vle fè sa l ap fè a, fò misye parèt tout kò l nèt. Klè. Ou konprann? Dwat pou vini. Dwat pou vini sa w ap fè a.